tout sa m te fè w yo, baby. Eseye konprann. Hey, padon, manman. Afoudayi! Bila bila. Telefòn nan ap montre w tout prèv. Kòman w te fè arive ansent? Yo sou telefòn li an. Aprè sa w a vin peye m isi a. Mwen m pa ka, m pa fè byen, m pa fè mal. Men isi a nou pa fè kadè. Ale, pa di mèsi. Pa gade dèyè. Ma rele lwa mapou yo. Gad jan solèy la cho mesye. Gad yon bèl ti pyebwa ki gen la. Men poukisa moun yo oblije ap koupe pyebwa a pandan li viv? Men si yon peyi pa menm bon 3 ti sanzave sou yon moto ap fè bri. Menm jan w wè van sa prale a e konsa yo prale tou. Wi. Lè w pa gen anyen pou w fè w ap jwenn travay pou w fè kanmenm. Yon lari pa bon, fè bri nan tèt moun, mete moun nan strès. Gad jan yon van ap vante, e konsa lavi yo prale tou. Gèt! M bwè rès la wi. M poko jwenn moun sou wout la mesye, sa k pase mwen menm m pap manje? Sa k pase ginen m yo? Ginen m yo kote nou ye? M ta renmen konnen. Hey! Mwen menm Dimilòm wi, lòm brasè. Kote w al la menm? Devan m t ap rive wi. Devan ki bò? Deyò a la. Gon bagay pou m di w madanm, ou pa prese? Menm lè m prese m ap pase sou wi. Yon ekip vye machin k ap pase la. Sa k pase la? Sa k gen la menm? Jenny k ap bay moun pwoblèm. De la menm, m pa wè menm ap pase. Ou gen yon poze konsa menm, sa pa konn poze twòp non baz. Yo ou wè solèy la vin egzajere menm. Men poukisa moun yo oblije koupe pye bwa yo? Bon ti bon ap vin la epi tou gen pou wè gen de bòkyè nan lari a k ap koupe yo wi. M ap mache la menm, m pa jwenn yon grenn pye bwa non, sa m jwenn wi menm. Moun yo fin fini a peyi a wi menm. Ou deja konn nan yon peyi kaka w ap viv. Sa k pase menm? Sa k pase? W ap jere tout bagay? Bon tout bagay nèt ou ka jere? Devwa w pou fè, sa k fè m pa jere? W ap byen pale la, e lage l la non tchou. Mache ale. Avan m kòmanse fò m ta fè yon bagay. E m ap tou ba w foto a wi. Anvan tout bagay wi. Anben, m pa pale anpil, ban m fè sa m ap fè a epi m ale. Jenny ankò, sa k pase? Pitit Jenny al kay ougan, ou sonje ti dam lè nou t al lakay li an, nan mawon an t ale tou, an nou tout t ale. Sonje. Li menm, li mennen Jenny kay ougan. Lè pou Jenny al fann tout fanmi an, tout fanmi ki t ap pale l pou byen lè l te ansent lan. Eh eh, kisa? Mwen tande. Pitit o, m te wè James wi, m pale ak James. James di l pa ka konprann Jenny. Men m te bezwen wè Fenelon, m pa janm kwaze a Fenelon, men jodi a la m kwaze avè l ankò, pitit, m di bon m tou di bagay sa, paske wè Jenny, m pa t ko, Jenny pa leve wè nou ap mache kay ougan, Jenny al kay ougan, zanmi pran tèt Jenny, Jenny al kay ougan pitit, m tande l al vann tout ras, tout fanmi an nèt. Hee, sa di m la pitit m sezi. Kòman w rale tèt ou, baz? Yo, kilè sa m pran nan yon fucking malandren menn ki di m l ap fann tèt manzè m, mwen l pa fè anyen non papa. M wè w rale tèt ou, sa k pase? Pa wè pa chalè non. Lè w di m ki pa chalè ou poko janm di m anyen non. Lè w gad foto a m wè w rale tèt ou. E pa pou anyen non menn. Renmen w gentan renmen fanm nan menn. Renmen fanm, bon m di w m pa renmen okenn fanm non. An men konbyen w dispoze? Ban m sa w dispoze a. M te di w, men kòman m di w, m ap fin wè foto a, aprè sa w ap ban m kòb epi m ap jere sa pou ou. M ap ba w demi aprè, w ap bay, aprè m ap bay demi an, e sa w te di tenten. Yeah, yeah, e sa m di w menn. Sa vle di la ou kòmanse la, ou poko janm fè anyen la. Kòb la pou w ban m. Mwen, m p ap depanse lajan m anven non papa. M tou di w sa. Yo, respè. Eben m tou lage wi papa. Degaje w voye foto a. Dayè w konn nimewo m deja. Lè yo fin fè travay mwen voye foto a ban mwen baz. Yo, jere kò w. Lage. Di l cho wi papa. Istwa mezanmi. E pa dat m rele, m rele vye bagay la pou l vin jwenn mwen. Gade kote m chita, m chita m gentan fè yon kadejak. M rele w. Ou pa konn se pa mouri m ap, se pa yon pwoblèm ke m ye, se pa mouri m pral mouri. Oh oh. Sa w ap rele w ap fè kaka a, balo. Tèlman m bezwen ale la. M wè solèy la cho. M ka jwenn kòb machin nan silvouplè. Poukisa w rele m dwòl konsa? A m konnen nou menm e zuzu nou ye. M pa renmn nan zuzu a moun. Yo fè sa w ap fè a. Si w bezwen yon bagay, gen fason pou w mande sa. Ok? Fè rapid menm. Jenny ankò, sa k pase? Ah! Pitit Jenny al kay ougan, ou sonje ti dam lè nou t al lakay li an, yon mawon an t ale tou, yon moun ki t ale tou. Li menm, li mennen Jenny kay ougan. Tande pou Jenny al fann tout fanmi an, tout fanmi ki t ap pale l pou byen lè l te ansent lan. He he, kisa? Mwen tande. Alafen, m pa konn sa pou m fè. Tifi a pa tande pèsonn, e zanmi k ap dirije l. Fanm sa, depi lè m te wè l la, m te gentan wè s on mat. On lougawou li ye, li konn vole. Ebyen cheri, depi w wè moun nan nan zanmi, depi ou gen zanmi, zanmi ap fè w fè nenpòt bagay. Bonswa kòman nou ye? Mwen nou kanpe bò kote m nan nou pa salye. Bonswa. Nou pa twòp non cheri kòman w ye? Gras a Dye m anfòm wi. Gade nap bat yon deba la. M tande yon Jenny yon Jenny. Ou pa janm konn si Jenny pa kache dèyè mi an paske van ap vante anpil. Van ka pran pawòl yo, li pote ale. Nou gen dwa panse mwen menm k al lage pawòl nou nan lari. Sa mesye sa ap di la menm? Sa k konnen? Mesye a tande nap pale, li pa menm konn de kisa nap pale. Oh. Mwen konn Jenny wi. M pa gen anpil mwayen sou mwen non, men non. Byen ok. Talè talè e m ba l ou. Sa gen ankò pito. Shit. Èske konsa w ye? Kòman sa? Sa. Sa byen ok. Bon m di w yon bagay, konsa w ye tout bon? M pa konprann sa. Bon m di w yon bagay. Ou èske nou abite? Wi. Yo. M pa t panse w te konsa w te ye. M ka pran w bagay, ou pa mete w. Oh, ou gen tout lajan sa yo ou pa t mande m lajan? Wi gad, m pap ka fè sa non. Kisa l ye la? Sa e kòb mò ki la. Kòb mò? Kòman sa? M pa konprann. Gèt. M pap fè sa. Ou ka pa konn kiyès mwen ye men m pap prezante m. Sa se kòb pou yo te mouri. Touye m? Sa, se pa bezwen m te bezwen l. M t ap just wè kijan l ye, ki jan de moun li ye, ki atitid li. M pa vle sa non. Gade jan yon ti van ap vante. Hein? E sèl e Bondye ki ta rele Bondye wi. Gade w gade, gen kote la chalè ap touye moun la. Ok. Kisa w bezwen menm? Paske nou ou jwenn nou toulède ap pale, w pa konn sa n ap pale, w antre ladan. Mwen menm, m gentan wè son, mwen menm m gentan wè son pwoblèm ki genyen antre nou. Ok, m gentan wè son pwoblèm ki genyen, mwen menm m ka rezoud ti pwoblèm sa pou nou. Depi nou vle. Enben rezoud pwoblèm nan pou nou. Kòm ou wè. Mwen menm m pa fè, m pa rezoud pwoblèm konsa, fè yon jès avè m. Epi tout bagay dlo kokoye. Konsa menm, m fè yon jès ansanm avè w? Wi, ou mèt konte sou mwen wi. Ou mèt kwè m wi. Fè yon jès avè m epi ba ou tout bagay dlo kokoye. Nou pa egare. Nou gran timoun, nou travèse lari pou kò nou. Hein? Sa vle di ou menm ki matant Jenny. Ou pa konn si Jenny al vann nou tout kay djab. Kisa? Rete. Kòk kote jwenn kote? Dayè sim te cheri. Anben bagay sa gaye pran lari nèt tou li. Lari a nèt. Kòman w fè konnen bagay sa? Bon m di w antèn mwen wo ou di m kòman m fè konn bagay sa. Ou kwè e bon? Ou sou? Ou te met kleren nan bèk mwen. Fò w konnen m sou. Non, m poko janm ka konprann sa w ap di la, sa w ap di a la. Antouka, e si nou vle? M pa fòse nou. Ou gen yon bèl valiz ou pa ka di m li pa gen bagay ladan l. Non, ou wè valiz la, ou pa konnen. Non, li wè valiz la, li pa konnen gen lajan ladan l. E sa fè l ap Konbyen kòb ou bezwen? Menm ke ou gen kantite sa nan men w, pa m nan se yon bagay apa. Ey! Kounya di m non, kiyès ki Bondye w? M pap ka di w kiyès ki Bondye m. Poukisa? Paske li pa li pa fezab. E kounya sa w ap fè ak kòb la? Bon, kòb la, kòb nan men mafya. Kòb la pa ka pèdi ankò non men. M ap pran kòb la. E kounya lè moun nan wè m mwen. Li pral wè w. Bon, li pap ka ret sou yon branch cheve nan tèt ou paske li gentan mete l sou ou. Kounya w konn sa w pral fè la, manzè ret yon ti moun la kote la ankò la, bon kòman w ap jere sa ou menm? Shit! Èske ou konn Fayou? Wi. Anben e Fayou k peye m pou m sere w. Lady. Granmoun sou nou. Konprann? Met granmoun sou nou. Sa Fayou vin fè la menm? Met granmoun sou nou, ok. Mwen nan gade m medam. Bon, ou gade w ap pale ou kanpe w ap gade nou gade w tou m pa konn sa w bezwen. Non m ap gade nou paske m wè nou sanble 2 egare. E pa nou sanble non e 2 egare nou ye. Sa k fè w di sa? M twouve manzè byen frekan. Kòman w fè di nou egare? Ou jwenn nou 2 ap pale ou kounye a ou vini ou pa dayè ou vini ou pa menm salye nou menm. Ou pa menm di bonswa menm kounye a ou gade nou antouka. Ou an jenòm ki la tou li byen plase m pa wè rezon pou w ap di nou sanble 2 egare poukisa w di sa? Konn gwo konn gen. Kounya n ap kite ti dimilòm bon sou nou. Kòman sa? Èske egare nou ye? Ou pap konprann. Ou ka esplike nou? Non, m pa gen anyen m pral esplike nou non. N ap fè tèt nou travay. Bann egare. Mwen nan lavi pa janm fè moun konfyans menm manman w pi fò aprann sa. Sa vle di ou ka ap viv konsa ou pa janm fè okenn moun konfyans? Epitou, talè w di konsa, moun nan gen yon 10,000 dola pou l ba ou, ou mande pou mwen kache pou l ka ba w kòb la? M pa mande w pou l kache pou l ka ban m kòb la. W ap just pran nimewo m epi m ap di w kòman m jere sa. E m pa rete fann sou mwen non, pa gen, ann rive lakay. Bye. Ann ale. Yo. Ou prezan mache sou mwen mèt la. E si w vle? Kòman sa si m vle a? E si w vle, vi w an danje. Si w vle. Vi m an danje? Yeah. E pa w James lan? Ebyen m rele w w ap di m mache sou ou. Bon m pa konnen si m pa konnen w mèt la ou rele m fò m ka di w mache sou mwen mèt. Wè jan van ap vante a? Wè. E konsa ou ka ale. Oh kòman w eksplike sa zanmi? Frè m. M ap ba ou. E fò w tande frè m. Paske mwen e jèn parèy mwen ye, m pa ta renmen w ale konsa menm. Ok. Ou te renmen ak Jenny pa vre? Wè. Jenny t ansent pou ou, pa vre? Ayayay. Ou gen kòb sou ou? Pale avè m, pale avè m, pale avè m. W ap jere m. M pa gen pwoblèm sa. Mwen renmen nèg konsa, ou klè. Yeah. Wè Jenny baz. Jenny al vann medisen moun kay dyab. Mezi fanmi l. M menm tande, ou menm tou. Paske ou t ansanm avè l, ou t ansent li. Pa vre? Kot timoun nan? M tande timoun nan tonbe. Ou menm ki koz timoun nan tonbe. Premye moun dyab la di l ap manje e ou menm. Oh! Sa w di m la a? Jan w tande a. Kijan w fè konn bagay sa a? Oh! Antèn mwen wo wi menn. Mande pou dimilòm. Pa gon moun ki pa konn dimilòm. Dimilòm. Men, m sonje, m te kwaze w deja wi. Pandan m te avèk yon ti dam ki rele Fayou. Ou sonje? Lè sa w te avèk Epi w ap vin pran pòz ou pa konnen m. Non, men m pa t konnen kòmsi si se non sa a. M sonje m te wè w deja. E mwen k dimilòm nan. Jere m papa, jere m. Jere m. Voye m al ba w kleren, jere m. Men sa n ap fè. On love wi brother. Pa gen, pa gen cho. Jere may ou menn. Met pye w nan dlo. Ebyen ok frè. Mèsi mèt. Yeah yeah. Kyèt. Matant Jenny te di m sa. Men kounya mesye sa m pa menm rekonèt li menm li di m menm bagay la. M di Jenny ta gen kè vre pou l ta al enkli m nan bagay sa mesye. Kyèt mesye! Asireman e dam wouj lan k ap pran tèt li. En en. Salut Jenny. Kòman w ye? Mwen byen wi. Kot Patrick? Lakay wa m sot dèyè Patrick la li rele m li di m konsa men lakay la kounye a m pral kote l la. Mwen ban ale. N ap pale tande. Yon pwochen fwa, e nan zòn sa ye pou ba mwen dakò? Kay sa lòt bò la? Wi. Anyen pa gen pwoblèm. Mèsi anpil dakò? N ap kwaze. Ok, bye. Mwen la nou menm wi. Ah pa mwen, pa mwen. Depi talè m chita la, m chita la m ap rele w la. Telefòn ou ap sone, sone, sone. Depi w avèk epav sa son lòt moun ou ye. Kiyès ki epav la? E, oh, pa pèmèt ou fè m bagay sa. Sa sa fè dat ap banm kou. Dat m ap ba w kou, ebyen se e kou w vin bay la? Ou di menm telefòn. Kiyès sa? Ki telefòn? Ki telefòn? Retire pye w sou mwen ap vin, oh pa fè m sa. Oh. E pa kouzin ou? W ap vin di kouzin mwen, li konnen m pa gen, li konnen m pa janm gen bèl lè avè l. Mwen di w non, telefòn mwen, èske m janm mwen mande w, m janm mwen mande w e prete anyen anndan la? Sa pa regle avèk mwen menm, ou gen, ou gen, ou gen nonm, ou gen tout, ou gen tout vye vakabon w la. Fè yo mete, fè yo mete kat sou telefòn ou pou fè, pou fè entènèt. Ma chérie, prete telefòn nan pou l fè sa la. Oh, pa manyen m. Mwen di w non. Ah. Jenny, Jenny, ou konnen m pa mal pou, ou konnen m pa mal pou nève. Mwen di w non. Konsa tou, e telefòn nan cheri. Oh. E telefòn cheri. Oh, telefòn nan tou prete li ba papa. Retire dlo sou mwen. Ala ni vin al debake la, se yon sèl bagay. E nan telefòn mwen, nan telefòn mwen, nan telefòn mwen. Pale twòp. Oh oh. Mwen nan tou prete telefòn, ou jis prete l. M ap telefòn li konn la m pa konn la. Èske m janm mwen m janm al nan telefòn ou menm? Si m gen dwa pou m al nan telefòn ou? Ebyen li gen dwa pou l al nan telefòn mwen tou? Li mal ou prete l. Anyen cheri. Ah, Jenny, Jenny pa menm la menm, l al travay. Al degaje cheri, ann ale, ann ale, ann ale Ah, ba men bagay sa non, si Jenny pa ret la baz. Sa w gen la cheri? M pa dakò men sa se chanm ni fòm. M ap gentan fini. Kote w gentan fini? Oh, ou konnen m konn tire? Ann ale pitit. M pa wè. Pa nan blag sa non baz. Bon, nan ki blag cheri? Blag sa wap fè anba menm. Ki chanm li konn respekte sa. Ah ki bagay chanm? Ki bagay chanm nan? Ki bagay la cheri? Ou chita la depi maten w leve. Depi maten w leve. Mwen konnen m pral travay. Kisa w wè la? Kisa w wè a? Kouman w fè mechan konsa? Kòman m mechan? Men, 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 men gade, gade, gade yon istwa kounya. Men fi a kanpe la, l ap vin di, kòman, e, kòman m fè mechan konsa? M pa konn kisa m fè a. Ou te konn bat li e poutèt sa l di sa. M te konn bat li. Ou te konn bat mwen, sa pa anyen devan sa l fè. Kisa m fè a? Konbyen fwa m di w m pa antre nan chanm mwen? M te antre anndan chanm ou? Ou pa t antre nan chanm mwen ansanm avè l? Yes. Èske w konn sa koze ou menm ki fè panse? Ki koze ou menm sa ki fè m te nan bagay ansanm avè w? Kisa? Èske m te nan bagay ansanm avè w? Oh! Kisa? Kisa? Kisa m te fè w la? Paske. Gade videyo sa. Èske m pa di w pa antre nan chanm mwen? Oh! Akoze ou menm. Eh! Oh! Imilye. Cheri! Maman! Oh! M pa pale w. Premye fwa m di w lè m sòti piga w antre anndan chanm mwen. M te pale w. Premye fwa m di w sa. Ki se, ki sa? Bon, konbyen fwa, konbyen fwa? Oh, cheri! Premye fwa m di w lè m sòti piga w antre anndan chanm mwen. M te pale w. W ap konprann? M pa t fè anyen non. Nan, a. Ou sa pi rèd? Eh. La madanm ou. Eh, kisa? Ou fimen nan fè kisa? M te fimen nan fè kisa? Tonnè. Woy! Pa ban m manti. Jenny pa foure men sou mwen. Oh! Pa foure men sou mwen. Oh! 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 Mezanmi! Woy! Je m. Depi w vin lakay m ap fout touye w. Telefòn nan pou l ye. Telefòn nan pou l ye. Arete nou menm. Kisa m te fè a la? Ou pa sipoze fè sa. Kisa m te fè a? Ou pa sipoze fè m sa. Oh. Oh. Gade yon istwa. Rete tande. Al drive yo sou moun. Oh. Ou pa merite lanmou m non, nou separe tande. E sa m fè pou sa? Oh. Gade figi misye. Mete w deyò anndan vit bout kay mwen mwen tanpri. Sòti. Sòti. Ou pa t kraze li. M sonje m di w, depi w ta met pye w lakay la. Ou wè m santi m. M ap fè vre radòt yo pou w devan baryè a. Depi w nan nan boule m ap kouri. Oh! Oh! Èske w wè li? Wè li? Fè plizyè vwayaj ka moun nan ou pa fouti jwenn li. Si w menm pa ka jwenn li pi rèd. Kèt. Jenny, sa k pase? Sa w genyen? Kisa w genyen k fè w eksite konsa w ap mache avèk ray sa? Se, m gentan fè 3 vwayaj ak ou, m bezwen w, m pa fouti jwenn ou. Sa pou fè? Kòmsi m pa gen dwa bezwen w Jenny? Di m sa pou fè. M pa konprann, kòman? M konnen m wè w pa sou san w men w ap di m sa w genyen. Ou ta renmen konn sa m genyen? Of course! Ok. Men kòman m pran sa. Kisa? Gade non. M poko fin byen konprann videyo a non. Ou ka ban m wè Patrick avèk mennaj li. Ou ka ban m yon ti eksplikasyon? Bon eksplikasyon sou li? Wi. Mwen sòti, Patrick antre anndan chanm mwen l al fè bagay li. Wi, pandan w ap di m li an, m ka fè yon ti gade, wi, e ban m yon ti eksplikasyon. Ou wè sa? Lè l ap voye dlo bagay li a, se nan kivèt mwen fè twalèt mwen an, li voye. Mwen m pa konnen, m vin sot travay, lè m vini, m tèlman te cho, m pran kivèt m al nan douch. Vwala. Imaj li sou la. Ans. Pa di m kòmsi se konsa w arive ansent? Pou Patrick? Ban m telefòn nan non. Ban mwen! Fwen! Sa w di m la a? E kisa Patrick di w nan bagay sa a? Kisa pou l te di m? Men kijan. Ou wè l ap gade videyo a li l ap plede di e pa vre. Kyèt. An kòmsi pou jan Patrick t ap eksite m pou m bat ou e li menm tou pou mizè l fè w pase epi pou se konsa e konsa bagay sa te pase la? Non men franchman mwen menm mwen menm m p ap ba w manti. Waw kyèt franchman bagay sa ban m tèt fè mal. Oh! Mwen menm franchman m pa t gen dout de ou men m pa ka konprann. Jenny, ou p ap konprann mwen cheri. Ou p ap konprann mwen. Mete w nan plas mwen si e gason w te ye. Ou se mennaj mwen epi pou ta vini pou jwenn mwen ansent e ou pa ka di m men nan ki kondisyon. Kòman w t ap konprann sa? Pou m te di w fòk m te konnen. Enben kijan m t ap fè? Imajine w, bon, menm pou ou sa pa t enposib. Se sèl ou. ou menm ak Bondye ki ka konnen se pa anba yon vant nèg ou t al kouche wi ki fè w te ansent lan. James, depi lè w vini an w ap poze m kesyon, swadizan jan yo te nèk rele w, yo di w sa, ou nèk vin sou mwen, w ap bat mwen, w ap maltrete m. Men m te sensè ansanm avèk ou, m te di w ke m pa twonpe w. Ou wè si w te renmen m pou de vrè, ou t ap konprann mwen. Petèt sa te ka ba w kèk pwoblèm wi men m te tèlman sensè ansanm avè w e m te mete w alèz. Si w te fè m konfyans jan ke m te fè w konfyans la, ou t ap sipòte m menm ke m step at Men pa gen nou youn ki te kwè m. Nou imilye m, nou bat mwen, nou maltrete m, ou menm te bezwen tire m poutèt sa. Ou konprann sa? Antouka, m p ap ba w manti, m te renmen ti tan ke nou te pase ansanm nan. Se domaj, se konsa sa fini. Men tande m cheri. Pou m di kisa? Pou di kisa? Men kòman fè sa fini an? Sa pa ka fini cheri. Dayè, m pa t janm konprann si se konsa sitiyasyon an te ye. M pa t janm konprann tout sa pou fè w yo depi. Eseye konprann. Hey!